Nou se Centrale à Une. Jounen lendi 29 me 2023, Poliklinik Chilo, COSODES ak òganizasyon La Voix des Sans Voix, Plus Nécessité Sans Voix, reyini plis pase 60 moun andikape nan komin Laskawobas pou ba yo swen ke yo merite. Responsab Poliklinik Chilo a, Doktè Jean Baptiste deklare sa fè plizyè lane depi y ap bay sèvis nan kominote laskawobasyèn nan. Doktè Jean Baptiste deklare aktivite sila se pou ankouraje moun ki nan nesesite yo pou yo jwenn swen ak medikaman gratis. Yon lòt kote, responsab la fè kwè chak moun ki fin jwenn swen ap gen yon ti anvlòp pou ale lakay yo e mande ak tout enstitisyon nan komin nan pou rejwenn yo pou yo kapab rive satisfè plis moun ki nan nesesite. E se yon aktivite ki kreye nan objektif pou n sipòte moun ki pa kapab yo, pou n sipòte moun ki nan bezwen, non sèlman ki gen bezwen sante yo, men ki genyen pwoblèm ekonomik yo. Paske depi nou di pwoblèm ekonomik, li kapab anjandre tout lòt sitiyasyon yo. Epi se nan motif sa a ki fè PDG a li menm li te reyini avèk staf li, li di poukisa l pa kapab mete yon aktivite a karaktè sosyal sou pye, kote pou l mache chèche moun ki pa kapab yo, moun ki genyen bezwen sante yo, kòman l kapab vini an èd avèk moun sa yo. Responsab COSODES la, Jonathan Gaspard, deklare kès l ap dirije a ede anpil moun nan komin nan nan aktivite sosyal yo. Objektif yo, se pou tout moun nan komin nan y ap travay pou chanje kondisyon vi moun yo. An tan ke direktè de la COSODES, COSODES Koperativ Solidarite pou Devlòpman Sant, nou se yon patnè, nou se patnè La Voix des Sans Voix. E a chak fwa ke La Voix des Sans Voix li menm ap fè aktivite sa yo, nou toujou efektivman fè li de konsè ansanm avèk yo. Alò nan sans sa nou la maten nou kapab kore inisyativ la. E nou konnen yon koperativ li enpòtan se de pa. Li se yon gwo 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 mwayen pou kapab lite kont moman difisil yo. E jan nou souvan konn di sa, e si se pa t lasolidarite, nou kapab di Lafrik avèk Ayiti t ap disparèt. Ebyen nan sans sa, nou la maten pou nou kapab bay kouraj nou, e nou kapab di solidèman avèk moun yo. Responsab òganizasyon La Voix des Sans Voix Pli Nesesite San Vwa, Direktè Salomon Georges fè konnen y ap travay di pou yo chanje kondisyon vi moun andikape yo e ki deja fè plizyè aktivite nan ba yo swen ak manje nan kondisyon sa dwe fèt e nan respè dwa moun andikape yo. Sa k ap fèt jodi an, se pa lajan vrèman. Nan sans sa tou, m ap retire chapo m ankò pou mesye Papi Griyagè, paske fò m di w ke talè a doktè Jean Baptiste t ap pale, mesye Papi t ap pale, li di ke nou te ka resevwa plis ke 300 moun, men nou gen yon pwojè ki te ekri, sa gen anviwon 3 mwa, men malerezman, anyen pa tonbe. Nou te gen yon pwojè anviwon 2 milyon 500 mil goud. Nou te vle fè plis bagay ke sa n ap fè jodi an. Men, pa volonte misye Papit, se yon nèg ki trè sosyal, li te di, nou p ap kanpe pwogram nan. Komin Laskawobas, Wisnik Wondo, Centre à la Une. Nou se Centrale à Une.